Bonjou, bonswa zanmi nou yo ki toujou ap gade videyo nou yo, kòmante, pataje, sa fè nou plezi. Nou santi nou kontan, nou remèsye w pou sa. Nou pral pale w de manomèt sa a, kòman w kapab moute woz yo, oubyen kòman w kapab moute tiyo nan manomèt la. Paske chak tiyo gen kote pa yo pou yo moute. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Wi, nou tounen ankò zanmi nou yo. Nou tounen ankò pou nou kapab montre nou kòman ou kapab mete woz yo oubyen kòman ou kapab mete tiyo yo nan manomèt la. Nou prale avèk tiyo ble sa. Tiyo ble sa se tiyo bas presyon. Oubyen ou kapab di tiyo ki kapab plase sou liy daspirasyon. Sa rele tiyo bas presyon. Nou pral plase l. Nou pral plase l. N ap plase l la a, nan pati ble a. Nan pati ble a. Pou vise l. Sa se pou bas presyon. Nou pral, n ap kontinye. Nou pral plase lòt tiyo sa a, ki se tiyo de sèvis, tiyo jòn nan, rele tiyo de sèvis. Ou plase l nan mitan. Answit, nou gen tiyo sa a, tiyo wouj sa a, ki se tiyo wot presyon. Sa gen dwa plase sou liy de refoulman. Oubyen sou pati, gen teknisyen ki rele li pati cho, pati frèt. Li rele liy de refoulman. Se sa. An gwo, se konsa woz yo plase nan manomèt la. Se konsa. Sa se tiyo de wot presyon, tiyo bas presyon, sa se tiyo de sèvis. Lè w ap rechaje yon sistèm, ou mete tiyo bas presyon sou aksè valv lan. Nou prale zanmi, aksè valv la plase la nan tiyo de sèvis la. Epi w ap mete tiyo ble a sou aksè valv la. Epi tiyo jòn nan prale nan pèsil ki nan refrijeran. Swiv avèk mwen zanmi m yo. M pral montre nou, swiv avèk mwen. Tiyo jòn nan ap nan refrijeran oubyen nan gaz la. Epi tiyo ble a ki se tiyo bas presyon an, l ap nan tiyo de sèvis. W ap fè soudi a, plase l la, epi konsa w kapab rechaje sistèm nan alèz. Se travay sa manomèt la fè. Nou di mèsi a chak zanmi ki t ap gade nou, te pèdi yon ti tan pou t ap swiv ansanm avèk nou. Se te zanmi w Ambroise Esdras. Ou kapab pataje videyo a, kòmante, like. Se yon plezi. Chak fwa ou di nou kòman travay la, ou kritike tou bon. Paske si nou fè erè, ou kritike nou, l ap byen bon pou nou, pou nou kapab ale pi byen e pi vit. Mèsi, babay.